Hello, bonswa tout moun. Jodi a, m pral fè yon ti bagay ki trè senp. 2, 3 minit. So, mwen gen mango. These are fresh mangoes. A friend brought them over. So, those, sa yo, mango sa yo, se te yon mango ki te, li gwo anpil, li won, epi li gen yon kouvèt, li gen yon po wouj, m vle di wouj. So, m pa konnen non mango sa yo, mwen m poko wè gwo mango sa yo. So, sa se fresh mangoes. M te kale li, m koupe li, epi m mete li nan bag sa, m kouvri li, m te mete li nan frijidè. Epi mwen gen fresh, well, frozen strawberries. Strawberries sa yo nou te achte yo, epi nou te achte yon bon valè, epi nou pa t vle yo gate. So, m toujou mete yo nan freezer. So, this is frozen strawberries. Those are, this is in, it's in a Ziploc bag, and my husband kind of cut them, I think probably in fours. So, this is it. And then avèk mango, and then m ap itilize blender ya, right in front of you. M pa care de non an, so se li m gen, se li m itilize. Ok, so m mete strawberries. Ou mete sa w vle avan. Ou ka mete strawberries, ou ka mete mango, sa w vle, li depan de ou. M mete glove tou. M travay nan kote ki fè manje. So, m mete glove mwen. Nou pa ka fè anyen san glove. So, wè bèl koulè, wi. Bon bagay. Mari m nan pral pase m lèt la la kounya. I think nou gen, is that almond milk we have? I forgot all about the milk. Ooh. So, mango sa yo, yo te really overripe. Nou manje nan yo, yo te dous anpil. Oh, so nou gen unsweetened almond milk. M konn, defwa m konn fè ji, m mete strawberry banana. M gen youn nan timoun mwen yo ki pa manje banana, so mango a is just perfect for. So, m ap kraze boul glas la. Kraze e strawberries la, sa k fè w tande m ap frape l konsa. So, m mete toujou. M mete toujou. Ok. So, kounya m ap retire gan sa yo. M fini manyen manje. M retire gan. Kounya m pral vide almond milk. I gotta move it forward a little bit. Almond milk. So, bon mwen. And blender sa, li gen, li tankou son measuring cup tou. Li gen kote w ka mezire valè w ap fè a. So, pou resèt sa, mwen p ap mete sik, paske mango sa yo li dous anpil, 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 anpil. Lè m di w dous la, li dous anpil, anpil, anpil. Epi tou, si w vle li yon, ou vle li pi likid, ou mete plis lèt. Si w vle li mwens likid, ou mete yon pi piti lèt. Se sa m ap itilize, almond milk. So, se li. And then, blender sa, li gen diferan setting. M gen pou m fè green frozen smoothie, m gen diferan setting pou m fè ladan. Ou ka itilize regular blender tou. E but fè, you know, ou fè yon ti atansyon kanmenm paske defwa blender a kapab boule. So, men nou pral ale la. Oh, well, li ploge. Oh, on. Li bat on. So, li ta sipoze pause, but. So, mwen ti jan fèmen li, w ap wè konsistansi a. Li pa twòp likid, li pa twò pwès tou. So, ou ka ba li konsistansi ou vle. Defwa mwen menm, mwen renmen pou m pran ti moso fwi a. So, m konn kite l pa blende twòp. So, se konsa. Si w vle, ou ka goute li. Si w pa vle tou, ou pa goute li. E, defwa mwen konn mete esans, but kounya m pa mete anyen. M konn mete esans ladan pou ba l yon gou ki byen santi bon. Men kòman li ye. Wè li? Se konsa l ye la. Ou ka kite li blende plis, ou wè li gen ti koulè strawberries, li gen mango a, si w vle, ou kapab kite li plis. So, ban m montre nou kòman l ye. Hopefully nou ka wè l. Oops. Right here. Yep, right here. Nou wè li? Se konsa l ye. Sa a li pa ase, se yon fanmi ki gen 6 moun mwen genyen. Sa a li pa, wè li pa ase, mwen m vle 2 kòp. So, men kòman l ye. So, pou sa, ban m wè konbyen kòp li te fè nan kote l make a. Depi w wè glas la fin kòmanse blende ladan, m pa menm ka wè kote make a ye ki di mwen ki valè ki te ladan. Oh, sa se pou yon lòt epizòd, m pa wè li. So, men kòman li parèt. Like this. Yes, there we go. There we go. And then sa se mango mwen te itilize a. Well, mango a very ripe. And then sa se pwodui final ke li bay la. Epi sa se te frozen strawberries ke mwen te genyen an. Ki ban nou bèl koulè sa. So, enjoy li. Ok, n ap wè ankò, à la prochaine. M espere ke w al enjoy bon ti ji sa m fè pou ou a. Bwè li nan gou Jezi. Si li bon, di li bon. Si li gou, di li gou. À la prochaine. Se te Betty. Ou kapab jwenn mwen sou chanèl mwen sou Beth Franc, BETH, Frank, FRANC. Alright, n a wè ankò.